Salut zanmi m, sa kap fèt? Se zanmi w Chacha Beat. Jodi a la nou fè ti videyo sa yon fason pou nou vin montre w ki tip de aparèy wap bezwen pou kapab gen yon home studio lakay ou, ok. E nou vin pale w tou ki stil de machin wap bezwen pa egzanp pou just kòmanse yon ti studio, yon mini studio lakay ou, yon fason swa pou kap pran e vwa oubyen yon fason pou kapab kòmanse travay enstrimantal. Ou wè sa m di w la? So, ann ale. Premyeman, pou kapab kòmanse travay yon enstrimantal oubyen pou kapab kòmanse pran vokal, ok, so wap bezwen sa ki rele yon computer, yon laptop, ok, yon notebook. E bon, si w gen yon 2 giga ram, li ka ba w ti sèvis tou piti. Si w gen yon 4 giga ankò, l ap ogmante sou sèvis la. Si w gen yon 6 giga ram, l ap ogmante sou sèvis la. Men si w gen yon 8 giga ram tou, l ap pi nòmal pou ou, ok. W ap wè travay ou prale trè byen. Ok, so, lè m pale de giga ram sa yo, m pale de computer, m pa just fè diferans lan, m pa di si se PC oubyen si se Mac, ok. So, mwen menm, m ap prezante nou e lojisyèl m ap travay la, ki se Cubase 5. E se sou PC li m ap fonksyone la. Genyen l pou Mac, ok. Genyen l pou PC. Se pou PC m ap fonksyone. Machin mwen an li 6 giga ram, ok. So, sa vle di la, l ap ban m bon ti sèvis. E se sou li nou, m fè tout bagay nèt, w ap gade la. Ya, so, se yon machin, yon HP, ok. So, gen tout tip de mak machin, gen Lenovo, gen HP, gen Dell, gen Compaq. So, m konseye yon nèg, yon moun k ap achte, achte yon HP oubyen yon Dell. Acer lan bon tou, li bon tou, ok. E, so, m konseye w achte youn nan machin sa yo, ok. Si w pa gen gwo mwayen, wè swa achte yon 4 giga ram oubyen yon 6 giga ram, yon fason pou kapab byen kòmanse. Ya, e ti laptop sa n ap gade la, sa se yon ti laptop ke m te kòmanse travay oparavan, ok. Li 2 giga ram, e li ban m sèvis. Li ban m sèvis. M pa di, pa egzanp, si w gen yon 2 giga ram, li p ap ba w sèvis. Men memwa kab e piti pou l ta ba w e tout sa ou ta bezwen fè yo, ok. E se yon mak Acer, ok, li ye. E so, si ou pa gen gwo mwayen, ou kapab gen sa la an atandan pou kapab kòmanse e fonksyone toujou. Dezyèm bagay w ap bezwen, w ap gade 4 son sa la, ok. Sa yo rele entèfas lan. W ap bezwen yon entèfas. E sa se pou konekte mikwo, pou konekte speaker yo tou, ok. Si ke ou poko gen entèfas lan, ou kapab travay toujou. Ou kapab kòmanse travay san yo menm, ok. Pa egzanp, e kou nou pral ofri w lan, e n ap montre w kòman ou kapab kòmanse fè pratik san ke ou pa genyen yon entèfas, san ke ou pa genyen mikwo, ok. Ya, dezyèm bagay w ap bezwen, si ke ou poko gen entèfas lan, men sa li obligatwaman, ok, yon kas. W ap bezwen yon bon kas e pou kapab e just e ploge nan laptop lan, si pa egzanp ou poko gen entèfas. Men lè ke ou gen entèfas lan, kas lan, w ap just ploge l nan kat son an, ok. E pa bliye lè m ap pale, m di kat son, m di entèfas. Sa e menm bagay, e menm bagay lan sinifye. Apre sa, sa w ap bezwen, w ap just bezwen yon mikwo, ok. So, ou ka poko gen gwo mwayen pou achte yon bon mikwo, men m just konseye w achte yon mikwo ou panse ki vann yon ti pri ki pi elve. Pa egzanp, lè yon moun ap vann yon mikwo ki ba pri, konnen li pa bay bon sèvis, ok. Ou swa achte youn ki yon ti jan pi elve, yon fason pou bagay ou kapab sonnen yon ti jan pi nòmal. Apre sa, pè speaker sa w ap gade an la, so w ap bezwen l, men an atandan si w poko genyen l, ou kab fè yon mwayen achte youn ki pi ba pri, tankou sa yo, sa vrèman vann chè. M te achte sa yo dezyèm men w ap gade a la. M te achte yo dezyèm men pou 380 000 pèso. Kòb isi Chili an, pa kòb nan lòt peyi, ok. Men e alèd de kou sa ke m pral kòmanse ba nou an la, sa k pi enpòtan n ap bezwen se just laptop lan avèk yon kas, ok. N ap bezwen sa vrèman, vrèman, vrèman enpòtan pou nou kapab kòmanse travay, ok. Apre sa, pou nèg k ap aprann fè beat yo, so w ap bezwen yon keyboard, jan w gade klavye sa la. W W ap bezwen keyboard. Si w pa gen keyboard tou, nou ka montre w kòman ou kapab fè l sou klavye e laptop lan, ok. Sou klavye laptop lan, men l ap fè w ti jan, l ap fè w pran yon ti tan. Men nou kapab montre w kòman se fè beat nan stil sa tou. Apre sa, sa w ap bezwen, w ap just bezwen pwogram yo, w ap just kontakte m prive epi pou m kapab fè w jwenn pwogram sa yo. M panse se tout sa ke m te vin prezante w pou jodi a la. E m panse ke kounye a la w pral kòmanse panse pou kapab genyen yo, epi mwen menm pou m kapab kòmanse lage kou a, lè m kòmanse lage l pou kapab fè pratik. Paske si w poko genyen l pou fè pratik, e kòmsi lave men siye atè, ok? Pa bliye, premyeman, w ap bezwen laptop lan k ap vrèman enpòtan. Dezyèmman, w ap bezwen lojisyèl lan k ap vrèman enpòtan. Laptop lan ansanm avèk kas lan, se li k ap pi enpòtan pou ou. Apre sa, w ap just bezwen lojisyèl lan, just tcheke m epi pou mwen pou m kapab fè w jwenn lojisyèl la. Ya, pa bliye, so, ede nou fè travay la, abòne ansanm avèk chanèl la si w potko fè sa, epi ede nou pataje, fè yon lòt zanmi ki ta renmen just mete konesans lan nan tèt li, pou l kapab wè videyo a, pou l kapab enterese fè l, pou l kapab ede nou pataje tou. Epi, pa bliye toujou ba nou yon like, toujou kite kòmantè pou nou, toujou di kisa w panse, kisa w ta renmen m fè, kisa w ta vle nan pwochen tutoriel la. So, se tout sa ke nou te pote pou jodi a. So, n ap ba w randevou yon lòt lè pou premye tutoriel ke nou pral fè sou konsènan miksaj la.